Bonsoir, bonsoir tout zanmi Nancy e Janti, Nancy Guide Santé. Kèlkeswa non ou pi renmen an, NG Smart, nou tout se yon sèl lan. Ok? Ou se fanatik, ou se zanmi nou k ap sipòte nou. Bonsoir, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye, kòman tout bagay ye. Sa fè byen de tan ke nou pa wè m. Ke nou pa wè m. Vu avèk kèlke enkonvenyan teknik ke m ka di ki ke m te genyen, sa koz ke m pa t vrèman aktiv nan jou yo. Men nou konnen nan vi kotidyèn nou, sa pase avèk nou chak chak jou, ok, sa ka rive gen jou plis, nou konprann. Donk, se rezon sa ki fè nou pa t wè pandan anviwon 2 ou 3 semèn. Si m raple m byen, 2 ou 3 semèn depi nou pa t wè. Alò, mwen salye nou e m espere ke nou te gen yon trè bòn semèn, yon trè bon wikenn, kòm jodi a se nou fèk kite wikenn lan. Nou nan mitan semèn nan. E m espere ke nou anfòm. Tout bagay anfòm pou nou. Alò, sa fè kèk jou nou pa wè, nou te manke m anpil. Siman, m te manke nou tou paske gen anpil nan nou k ap ekri m, k ap rele m, di sa k pase Nancy, epa nou pa tande w, nou pa wè w, sa w gen, sa k pase. Alò, m apresye sa. Chak moman sa rive m, m wè chak grenn moun ki ekri m, mande m kòman sa ye, mwen apresye sa. Ok? Paske si w wè w ap fè yon aktivite, ou fè l, se byen, ou pa fè l, pa gen yon moun tou ki janm enterese mande w kisa w fè, se ke ou pa gen moun avè w. Men sa fè m plezi, m wè jan ke nou kanpe avè m. E dènye live m te fè dimanch lan tou, m wè jan nou te prezan, nou te patisipe. Mwen apresye e remèsye nou chak k ap sipòte chanèl lan, k ap sipòte m an swa e ki kolabore ansanm avè m nan aktivite ke m ap fè yo. Jodi an, m vini avèk yon trè bèl sijè pou ou. Men jis avan, m ap envite ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa ki fè konesans a chanèl lan, m envite ou abòne e aktive ti klòch de notifikasyon an. W ap wè, pandan w ap gade m nan, w ap wè nan pati anba, w ap wè kote ki gen yon pati an wouj ki make s'abonner. M pa konnen si te fò nou an anglè oubyen an espanyòl. E w ap klike sou li. Apre sa, w ap wè li ba ou ti klòch lan. W ap klike sou pati anlè a ki make tout notifikasyon yo. Pou lè m lage yon videyo pou w ka resevwa li san pwoblèm e an menm tan avèk tout moun ki se manm chanèl lan deja. E deja m remèsye VIP chanèl lan, moun ki patisipe avèk super stickers yo, super chat yo, mèsi w ap sipòte chanèl lan seryezman. E super chat, super stickers lan, se yon fason ke ou menm e ki ap sipòte m, epole m, ap ede chanèl lan avanse avèk achte yon grenn mesaj, e yon grenn emoji ou peye pou li, epi kòb sa itil ki pou ede m avanse avèk aktivite yo, avanse e grandi chanèl lan. Mwen remèsye ou menm ki mete men w nan pat lan deja e m remèsye ou menm tou ki pral fè pati de VIP sou chanèl lan. Dakò? Mèsi. Jodi a m vini avèk yon sijè pou nou, m panse k ap enterese kit fanm, kit gason. Paske m konnen maladi sa m te soufri a, tout fanm soufri menm maladi sa. Tout fanm, menm lè se pa ta pou lontan, men tout fanm oubyen tout moun soufri menm maladi sa, ki se pwoblèm sirpwa. Se sa k fè jodi an, nan videyo sa, mwen di ke, kòm etan done ke m fè yon eksperyans pandan anviwon 2 mwa, m wè ki rezilta l ban mwen, m di ban m vin pataje ansanm avèk nou, se si l ap enterese nou, se si l ap. fè du bien avèk ou menm ki ka te gen menm pwoblèm nan. Si ou menm ou gentan sexy deja, ou te gentan gen yon pwa nòmal, ou te gentan gen yon kò nòmal, ok, m felisite w e m ankouraje w kenbe, kenbe la, pa fè enpridans, jere tout sa nou pral di la yo pou ka pa rive nan faz la, paske mwen menm nan yon tan avan, mwen te yon ti sexy tou, m te vrèman plat, mwen te gen ti vant mwen byen plat, ti sen m byen piti, e ti fès mwen byen nòmal, men malerezman, e nan tan k te vin ap pase, tank m ap kòmanse avanse an aj, epi m ap fè neglijans tou, m te vin genyen sirpwa. Ebyen, sirpwa sa te vin kreye anpil pwoblèm lakay mwen, te vin fè m te manke konfyans nan tèt mwen, manke konfyans nan kò m, byen ke m poko fin rive nan nivo ke m vle an. Men nou konnen dèke w te gwo, w ap megri oubyen w ap pèdi pwa, ou pa ka fè l twò brisk. Ou pa ka annik deside yon bon jou la, ou degonfle kòmsi se yon blad ki te gen van, ou retire tout van yo nèt epi w lage l konsa, ok. Nòmalman, li enpòtan pou w trè pasyan, epi pou w fokis, epi pou w tann rezilta. Trè pasyan pou w tann rezilta. Vu avèk neglijans ke m te fè, mwen te vin rive nan surpwa. Ebyen, jodi a m pral eksplike nou an lon e an laj kisa m fè pandan mwens ke 2 mwa, m gentan pèdi pwa, ke m pral montre nou tou ki fason kò m vin ye kounye a. Jan nou wè l nan minyati lan, se konsa, m te gen yon vant ki te vrèman vizib, sen m yo te pi gwo, ok, e menm nan do m tou m te gen akimilasyon grès tou vu avèk soutyen, ou konnen, lè ke ou gen kò w byen piti, ti sen w byen piti, ou mete soutyen ki ti fil do an byen sexy, men dè ke ou vin, w ap vin pran pwa, ou pa menm rann ou kont de sa pou w ta chanje stil soutyen ou mete, pou w ta mete sa do yo pli laj yo, ou still mete menm soutyen sa. Dè ke w ap mete menm stil soutyen ti do fen sa, kounye a l ap, tank kò w ap pran grès, se konsa soutyen ap trase do w. M te vin gen pwoblèm sa tou. Ebyen kounye a, mwen rive kòmanse rezoud pwoblèm sa. Byen ke l poko fin definitivman, m pa pral ban nou manti pou m di ke m plat. M pako rive nan nivo ke m vle an, men se sur mwen kòmanse e a gran pa, li trè vizib, anpil moun ap felisite m e anpil moun tou ap plenyen tou, Nancy, ou vin megri, ou te bon jan w ye a. Nòmalman depi w ap megri, moun ki te konnen lè w te gwo, lè yo vin wè ou vin piti, y ap toujou di w vin lèd, poukisa w pa te jan w te ye an, se konsa. Men, pa enkyete w de sa. Jodi a nou pral pale w de kòman ou ka jere surpwa w, kòman ou ka jere kò w pou w rete an bòn sante san w pa fè chiriji, san w pa fè, san w pa menm ale nan spò. Se vre spò bon pou lasante, men pafwa vu avèk aktivite nou, travay nou, sa n ap antreprann, li konn fè nou yon ti jan neglije, nou konn pa vrèman gen tan pou n ale nan spò. Mwen menm se sa k ap rive m la, vu avèk travay m ap antreprann sèjousi, mwen pa vrèman gen tan pou m al nan spò. M te konn al nan spò, se vre, m te tèlman gen foli pou vant lan desann, pou m megri. M te konn ap, chak lè m ale, m kanpe, m ale, m kanpe, epi kounye a m vin pa gen tan ditou menm pou m ta al nan spò. Men, vu avèk jan ke m fè l lan, nou pral sezi wè sa se enkwayab, men se vrè, n ap wè kòman, e si w eseye, w ap wè rezilta nan mwens ke 2 mwa. Ok? Nòmalman, surpwa koze e mank de konfyans an swa kay moun nan, lakay ou. Lakay mwen, m te gen sa tou. Pou mwen menm, tout kote m pase, depi m wè yon fanm vant plat, m wè yon fanm avèk yon ti kò byen plat, fès li rebondi dèyè, m toujou di, waw, poukisa mwen, wouch, vant sa, vant sa, vant sa. Men malerezman, tank ou chita w ap plenyen, w ap plenyen, w ap plenyen, se pa vant lan k ap desann pou kont li, li p ap pote solisyon. Èske nou konprann? Kounye a la, mwen te deside, m di, en, pa gen bagay konsa. Ban m pran yon desizyon, ban m fè yon bagay. An depi de tout fwa, m te konn ale nan spò, m al nan spò, m al nan spò, anyen pa janm mache, m al nan spò, de jou m kòmanse, pou mwen menm lè m al nan spò, gade m tiye tèt mwen, m tiye, m tiye, m tiye, m travay, m travay, m travay, pou mwen menm m panse se nan yon sèl jou. Tèlman m obsede de vant plat lan, m panse se nan sèl jou an, vant la ap tou plat nèt on sèl kou epi tou pou m tou seksi a jamè. Pandan ke m bliye si m pran nenpòt 10, 15 an oubyen 8 an pou m te akimile grès, mal nouri e neglijans pou m te rive nan nivo sa m ye an, m te ye an, byen antandi. Epi m panse nan yon grenn jou sèlman m te ka gentan desann a yon bagèt maji. Ebyen se konsa, m ale nan spò, m pa janm rete, m ale, m ale, m pa janm rete. Epi yon bon jou m fini e sa te anviwon prèske 2 mwa, oubyen 2 mwa. Depi m di tèt mwen, ban m pran yon desizyon, paske tank jou ap pase, se tank m ap vin pi gwo, se tank tou m ap di, m bezwen megri, m bezwen megri, anyen pa janm rive. M vin di ban m chanje modòd lan, ban m chanje jan m fè l lan. M vin aplike yon rejim alimantè ki trè, trè, trè strik e ki trè senp tou. Sèlman, li te mande m pou m te fè sakrifis, pou m te di tèt mwen, pou m te sevè avèk tèt mwen, pou m te di tèt mwen, mwen pa vle sa, m p ap fè l, men sa m vle, m ap fè l. Oke? Se sa sèlman l te koute m. Li ekonomik, li fasil, sèlman l mande sakrifis. Lè m te vin di bon oke, m konnen, nou konnen vyann se youn nan koz kansè. Vyann pa bon pou lasante. Gen moun ki toujou di w, woy, m pa manje vyann, m pa manje grès vyann nan, m manje chè poul la, m manje blan poul la, m manje tèl vyann, m manje tèl vyann, m manje l a la plancha, m manje l tèl fason, li trè bon avèk salad, blablabla, li p ap fè m anyen. Men, si nou fè rechèch sou sa, n ap wè ke vyann poul, aprè analiz, vyann poul, poulè, se youn nan vyann ki plis danjrez pou lasante. Vyann poul se youn nan vyann ki gen plis risk, ki bay plis pwoblèm avèk kò an, avèk sante an. Alò, tout vyann an jeneral pa bon pou kò a, men vyann poul li menm li mande anraje. Oke? Kounye an, m te vin di ke m ap elimine vyann nan asyèt mwen. Lè m elimine vyann nan asyèt mwen, m ranplase l pa legim, pa salad, pa pwa. Kounye an, alò, ban m ban nou egzakteman resèt oubyen tip de dyèt ke m fè an, diet ke m fè an. Mwen elimine vyann, mwen manje anpil salad, epi mwen konsome anpil avwàn. Swa pa labouyi, pa ji, oubyen mwen mete l tranpe konsa mwen bwè dlo an. Bon, depi lò, mwen pa bwè dlo tankou annik achte galon dlo a konsa, m annik bwè l konsa, m pa bwè l konsa. Mwen toujou mete dlo sa a, m mete l tranpe, m mete avwàn tranpe ladan l, epi, bon, m p ap ban nou manti, m pa bwè l cho. M pa bwè l cho, m p ap ban nou manti a. M mete l nan frijidè, mwen pa kite l twò, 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 twò glase, m mete l fre. Epi, lè avwàn sa poze anba l, mwen bwè dlo a. Se si, m panse ou menm tou w ap renmen l, li trè bon. Li pa gen okenn move gou pou di w pral di, oh, dlo avwàn an dlo blanch. Non, li pa gen okenn move gou, li trè bon. Gen avwàn entegral lan ke si ou jwenn ou ka achte l, oubyen avwàn nòmal ke tout moun konsome toulèjou lan, ou jis manje l. Alò, ou bwè l oubyen ou manje l konsa tou. Mwen pratike jèn tou. M te pale nou, n ap wè sou chanèl lan videyo ki se jèn se tretman ipètansyon ateryèl lan. Mwen pratike jèn. Defwa m fè l demi jounen, m pase maten an, lè m leve maten. Bon, ok, ban m ban nou resèt lan byen. Premyeman, li enpòtan pou dezentoksike entesten w. Jèn nan se youn nan mwayen k ap ede w dezentoksike entesten w. Ou bay entesten w tan pou metabolism lan fèt, pou w fè yon bòn dijesyon, w ap elimine gaz, si w fè eksperyans lan, w ap wè ke kote ke lè ke w ap pase yon jounen san manje, w ap fè jèn, se li ki jèn nan, pase jounen san manje, oubyen fè yon jou san manje, oubyen demi jounen san manje, depandaman de ou, e pa jèn pou al priye. W ap wè ou rann anpil gaz pandan jounen an, flatilans. Ok? Flatilans. Ou nan jagon medikal la rele flatilans, men nou menm, kouramman nou rele li gaz. W ap wè ou rann anpil gaz. Ou swa w fè l pa anis ou, sa yo rele pete an, ou pete, oubyen ou rann li nan bouch ou. Se tout sa, jèn nan bon pou ou, li regilarize kò, li rejenere kò ou, li ede ou, ou gon bòn dijesyon, metabolism ou travay byen, epi kò ou ap pran lòt dimansyon, l ap rejenere. Premye lye, m fè sa. Apre sa, lè maten, m toujou leve, mwen bwè yon demi kiyè sitwon avèk demi kiyè ji sitwon an avèk demi kiyè lwil doliv vè lan. Lè m leve maten, swa avan m bwose oubyen aprè m bwose, mwen bwè ti kiyè sa. Demi ti kiyè lan, m mete demi sitwon, demi lwil, epi m bwè li ajen. Kounye a la, m gen dwa, swa, dèfwa, jou m ap manje, m ka manje inèdtan aprè. Si m p ap manje tou, m dire jounen e demi jounen ansanm avè l jiska midi pou m manje. Aprè sa, mwen bwè dlo avwàn nan, se li m bwè kòm dlo m, mwen mete avwàn tranpe, mwen toujou bwè l. W ap wè nan frijidè m gen 2 po, si yon lòt moun bezwen pou l bwè yon lòt po, li genyen dlo avwàn nan ki se dlo m pèsonèl. Kounye a la a, e m bwè dlo avwàn nan kòm dlo m. Aprè sa pou manje, mwen di tèt mwen, m ap chanje mod daliman m, mwen retire vyann kategorikman, mwen manje salad chak jou. Tout sa m manje, m manje salad. Salad lan se pa yon bagay ki oblije konplike. Konkonb, mwen konsome sa anpil. Isit yo rele li pepino, oubyen nou menm se konkonb li rele pou nou. Mwen konsome konkonb anpil, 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 anpil. Konkonb lan li trè bon, li gen vitamin E, li idrate kò ou, li gen anpil dlo ladan l, li idrate kò ou, li rejenere kò ou, anfen. Mwen, menm pou vizaj ou tou, ka itilize konkonb. M pa konnen si m ap eksplike nou kijan pou nou itilize l. Aprè sa, mwen fè te vè. Lè m ap manje, diri m manje an, m pa manje anpil diri paske m pa ka elimine, m poko, m pa ka elimine diri an. M poko di pa ko, mwen m p ap fè rèv sa. M p ap reve sa pou m pa bay tèt mwen manti. Lè m ap manje diri, m te konn manje anpil lontan, m vin pa manje anpil ankò. Kounye a m manje yon ti bòl, yon ti kiyè, yon kiyè sa nou sèvi nan chodyè yo. Yon diri avèk pwa. Swa m fè diri blan oubyen m fè diri kole avèk pwa ki gen anpil pwa ladan l. Pwa nwa, pwa kongo, nenpòt pwa w vle an. Ou fè diri avèk pwa oubyen sòs pwa oubyen nenpòt jan w vle l lan, ou fè diri an, men sèlman ou pa manje anpil diri. M pa manje anpil diri. Nan asyèt mwen, w ap wè m mete diri an nan yon ti bòl, yon ti bagay fòm dekorasyon yo. M jis mete l apa, m mete salad la apa, mwen mete ti sòs pwa apa. Men salad la, m manje plis salad ke diri. Aprè sa, m pa manje, jan m di nou an, m pa manje vyann, m manje pwason sèlman, m manje salad, m manje diri, bannann, yanm, epi manyòk, lòt bagay sa yo, lòt viv alimantè, mwen manje sa yo. Men tout sa m ap manje, m manje salad. Kit diri, kit vyann, kit diri, kit viv, kit mayi, kit nenpòt sa l ye an, mwen manje salad ansanm avè l. Dèfwa tou, si m pa deside manje diri, m jis manje pwa sèlman, m bouyi pwa a, epi mwen mete yon ti lwil doliv vè ladan l, epi tou m mete zonyon, bagay, epi ti sèl tou piti, epi m diminye kantite sèl mwen tou. Ok? Mwen manje avèk salad konsa. Epi, se konsa, lè ke m kòmanse bwè dlo avwàn nan, w ap remake ke kò w on ti jan ap, kòman m te ka di sa, ap seche. E kòmsi ou te ka gen dyare pandan yon jounen, epi ou wè kò w on ti jan ap plise, paske li ede w pipi anpil, li ede w pipi anpil pou elimine grès ki nan kò yo. Se konsa avwàn nan te fè m kòmanse santi m. Epi kounye a la, an premye lye, jan m di nou an, se lwil doliv lan avèk sitwon an m pran. Epi, lè m ap manje, m manje salad nan asyèt ou, make sure ke w gen salad. Salad sa ou pa ka pèdi l. M t ap di nou deja, salad lan se pa yon bagay ki bezwen konplike. Ou annik mete yon ti bout konkonb, yon ti leti, yon ti, bon, mwen mete pwa e pwavwon, paske ou konnen, e pa chak jou m ap manje legim, men salad lan, m konplete l, m ekilibre l. Ou mete yon ti leti, yon mòso tomat, yon mòso konkonb, Epi si w gen lòt bagay ankò, ou ajoute. Tankou kreson, moun Ayiti yo m konnen siman ap jwenn anpil kreson, men isit li pa twò twò fasil pou jwenn kreson chak jou. Men mwen menm chak jou m make sure ke m manje leti, m manje chou, m manje konkonb, tomat. Se sa. E ou annik fè yon ti vinegrèt tou lejèman konsa, 1 2 pa pa se yon bagay w ap fè chak jou. Voyez-vous, ou pa pral pran tan pou fè l sofistike tankou jan w wè l nan fim yo, men ou gentan fè l pou manje. Se konsa, epi apre sa, mwen m ban nou manje a deja, salad, epi pwason. Pwason, omwen w fè efò pou manje pwason omwen 3 a 4 fwa pa semèn. Bon, moun Ayiti yo nou rich nèt paske nou menm n ap jwenn bon jan pwason, pwason lanmè, kote ke tèt pwason n ap jwenn yòd ladan, nou jwenn yon bon pwason avèk tout vitamin, tout sa nou gen bezwen ladan, tout nitriman enpòtan yo. Men avèk mwen menm, se pa bon pwason m jwenn. Dèfwa, bon pwason pou jwenn li, li pli chè. Ou jis achte lòt pwason dlo dous. Men, pwason, kèlkeswa pwason an, ou sipoze fè efò pou manje pwason 3 a 4 fwa omwen pa semèn. Apre sa, ou manje pwa, ou manje salad la, se à ne pas rater. Make sure ke ou toujou gen salad nan asyèt ou. Epi apre sa, pou ji, ou elimine sik. Ou elimine sik. Se vre li pa vrèman fasil pou deside yon bon jou pa bwè sik. Men, ou mete yon ti kras, ou kòmanse dezabitye tèt ou avèk sik lan. Èske w konprann? M ban nou l byen, m pa pral di nou, a, m pa manje sik, m pa sesi, m pa sela, blablabla. Yon fason nou menm pou n al fè l menm jan avè m, e pou al dekouraje nan wout. Paske li pa fasil nan sans sa, pou jis deside pou di ou p ap bwè sik ankò. Men, ou ka kòmanse ralanti, ou diminye, ou diminye, jiskaske ou vin abitye tèt ou, ou pa renmen sik. Mwen menm, m pa renmen bagay sikre. Mwen menm, si m ap bwè yon kafe, pou l gen yon ti gou kafe a ladan l, pou l pa twò dous. Depi m bwè l twò dous lan, li dekontwole m. M pa renmen sik twòp. M pa renmen twòp bagay sikre. Men, ou menm ki te abitye bwè bagay sikre, li enpòtan ou ka kòmanse diminye l. Tankou si ou t ap bwè yon kafe, ou mete yon ti kiyè sik ladan l, ou pa mete kiyè a plen, ou mete demi, jiskaske ou ka pa, ou ka mete yon ti kras. Èske w konprann? Kounye an, ou pa bwè ji ki sikre. M pa bwè ji ki konsève yo. M ka annik achte zoranj lan, m pire li, epi sa pral depann si w pa gen pwoblèm lòt pwoblèm estoma, tankou ilsè, tou sa. Si w pa gen pwoblèm sa yo, annik pire zoranj lan, ou bwè l konsa, li tou sikre. Oubyen w manje zoranj lan konsa. Oubyen w manje, talè wi, m di melon, ou manje melon konsa, oubyen w manje papay lan konsa, ou manje l konsa, oubyen w fè ji ansanm avè l. Apre sa, papay se youn nan fwi ki trè bon, k ap ede w, ki fasilite dijesyon. Ou bezwen kontwole pwa ou, papay, pa pèdi sa yon jou pou pa manje l. Ok, non sèlman l gen anpil lòt byenfè ankò, men kanta pou dijesyon an, papay trè, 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 trè bon pou fasilite dijesyon. Kounye a la, ok, ou diminye oubyen elimine sik, depandamman, diminye oubyen elimine sik, ou diminye sèl, paske ou p ap ka elimine sèl lan, ou diminye sèl. Lè w ap fè manje an, ou pa mete anpil sèl ladan l, ou pa fè gou sèl lan twò elve. Ou pa manje l san sèl tou, men ou pa fè l twò elve. Epi, ou kontwole kantite dlo w ap bwè, ou pa bwè twòp, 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 twòp dlo, men w bwè kantite dlo nòmal pou bwè pa jou. Ou pa manje anpil lwil. Ou diminye kantite lwil ou te konn manje an. Si ou te ka manje lwil kokoye oubyen lwil doliv vè lan, bon lwil doliv pur lan, li t ap mye. Oubyen lwil zaboka, depandamman. Si ou pa ka fè sa yo, si se lwil òdinè lan w ap manje, ou make sure ke ou pa met anpil ladan l. Ou met yon ti lwil, men ou pa fè manje a gra, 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 gra. Apre sa, kisa ankò ke ou fè? Ou manje anpil fwi, ou manje salad, ou, ok, te vè. Te vè lan, lè m ap fè te vè lan, mwen mete sitwon. Sitwon an, ou koupe l. Alò, sitwon se youn nan bagay ou sipoze itilize nan asyèt ou chak jou, nan vè ou chak, e prèske chak jou, alò, e pa chak jou non, prèske chak jou. Non sèlman l ap ede w pou elimine enfeksyon, tou sa, epi li gen, l ape ede w megri tou, l ap ede w pèdi pwa tou. Nan te vè lan, mwen mete sitwon. Sitwon an, m annik lave l, mwen koupe ti kwòk lan, epi mwen rache l a tout po. Ou pa kale l, ou pa pire l. Mwen rache l a tout po, ti mòso, ti mòso, ti mòso piti. Epi ou mete nan blenndè. Mwen mete sitwon, mwen mete jenjanm, mwen mete, m renmen mete ti mòso lalwa, jèl lalwa. Mwen mete pèsi oubyen seleri. E pa pèsi ki seleri an non, seleri. Ou mete seleri sa ki yon ti jan santi bon an. Ou mete seleri, ou mete konkonb ladan l. Epi ou mete yon ti dlo. Ou blende l, ou koule l, ou pran ji a depandaman. Bon wi, siman l ap gen ma, li toujou gen ma, mwen menm mwen koule l. Men gen yon miksè, ou ka annik mete l ladan konsa, l ap ekstrè ji an pou kont li. Ou konprann? L ekstrè ji an pou kont li, li pa kenbe ma yo. Ma yo rete apa, l ekstrè ji an apa, lè sa w p ap bezwen koule l. Men si e nan blender konsa konsa w ap fè l, ou blende yo, ou koule l, ou pran ji an, epi ou bwè li leswa avan w dòmi. Te vè sa oubyen ji vè sa, alò met anana ladan l tou. Si w pa gen anana, ou fè l konsa. Si w gen anana, ou met anana. Pou yon fason dezenfekte l, oubyen pòm vè tou. Lè ou mete engredyan sa yo, tout sa yo pral ede w pandan ke w ap dòmi, kò w, kòman m te ka di sa? Entesten w, òganism ou ap mache, ap travay, ap brile grès, ap brile kalori pou ou. Ok? Sètadi, pandan w kouche w ap dòmi, kò w ap travay, òganism ou ap travay. Ebyen se konsa, leswa, byen ke m pa fè l chak jou, men kanmenm li te yon 2, 3 fwa pa semèn, m toujou make sure ke mwen fè l. Mwen fè te vè lan, mwen, premyeman, m bwè sa m di w lè maten an, ajen, lwil doliv, sitwon, lè maten, e pa yon gwo gode non, yon ti kiyè a kafe oubyen a soup, ou mete demi de chak, demi sitwon, demi lwil. Ou bwè li, li pa gen move gou. Aprè sa, lè jou m ap fè jèn, m konn fè jèn yon fwa pa semèn, jou m ap fè jèn, mwen pa manje, jou m p ap fè jèn nan tou, mwen fin bwè l, yon inèdtan aprè, mwen manje. Men manje a lè maten, m gen dwa manje yon ti bagay lejè. M manje yon ti fig, m manje yon ti mòso papay, m manje yon ti mòso anana. Paske kote m ye an, li trè fasil, ou gen dwa sòti la, oubyen ou gen kontak machann, oubyen boutik, ou rele fè pote l pou ou, ok. Ou koupe yon ti, ou manje yon mòso fig, yon mòso papay, yon mòso anana, yon mòso pòm, epi yon zoranj, m gentan manje maten. Epi depi w ap manje, w ap santi ke w gentan plen. Gen fwa tou, nan maten, m gen dwa, gon pen sa m te montre nou nan videyo dènyeman m te manje, m konn manje an, m gen dwa manje yon ti pen konsa, avèk yon ti manba, epi mwen bwè yon ti ji. Ji an, m di nou deja, m bwè ji pòm, ji ki natirèl. Aprè sa, a midi, si m ap manje, m ka manje yon ti diri, paske m pa neglije diri m nan, m pa rayi diri m. M ka manje yon ti diri avèk pwa oubyen blan a sòs pwa oubyen blan avèk salad, pwason, se tou. Nan aswè, m pa manje leswa. Depi lontan, m te gentan pa t renmen manje leswa. Men kounye an se pi mal, m vin pa manje leswa ditou. Nan aprèmidi, m pa fasil grangou. Men nan aprèmidi, si ou ta deside manje, ou ka fè yon ti labouyi avwàn, yon ti labouyi ble, paske ble byen bon tou pou kò w. Ou ka fè yon ti labouyi avwàn, ou pa met anpil sik, ou pa met anpil lèt, depi l fè 4, 5 è, ou fin bwè l, epi ou dòmi konsa. Ou bwè dlo. Se konsa. M pa ale nan spò, ban m montre nou ke mwen menm ki te gen yon gwo manman vant, kounye a la, men, nou wè? Annik pase monte. Sa e bouton pantalon an. Annik pase monte. Menm pantalon an. Nou wè? M ka vire l. M ka vire l. Mwen tòde l. Sèl diferans, Nan pèdi pwa, pa atann ke w ap pèdi pwa kòmsi w ap pèdi yon pati, w ap wetire vant lan sèlman, epi fès la ap rete. Se pa chiriji w pral fè, mezanmi. Konnen ke tout kò, alò n ap wè, jan nou wè sa la, mayo on ti jan nan fòm li fèt lan. Lè m te pwomèt tèt mwen sa, m te di depi m fin seksi, se mayo sa yo sèlman m ap mete. Epi kounye a timoun, mwen mete mayo sa yo alèz, m mete kolan, m mete ti chemizèt, m mete tout sa pou m mete san pwoblèm. Nou wè? Nan yon ti kras tan, nan mwens ke 2 mwa. Sof ke, se vre, m p ap nye sa, fès mwen kase, paske fès mwen te pi gwo. Fès mwen kase, m pa gen pwoblèm, men m jwenn rezilta ke m t ap chèche a. M kòmanse, byen ke m poko fini, paske m p ap kanpe sou dyèt lan. Nou wè? Yon pantalon, si nou gade nan feyton Fanm se Kajou an, n ap wè kòman pantalon sa a te ye sou mwen. Nou wè jan l ye kounya? Mèt tòde l. Ou wè? Nan mwens ke 2 mwa. A di m fòse met pantalon sa a, e pa paske li pa pense m ankò. Nou wè vant mwen? Moun ki te konnen m te gen konnen m te gen gwo manman vant. E jan nou wè l nan minyati lan, n ap wè m te gen gwo vant. Nou wè kounya? M pa gen sa ki rele grès ankò nan vant mwen. M gon, alò l poko fin plat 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 jan m te swete l lan non. Men, li kòmanse. Nou wè? M ka pase men m soti depi anlè, desann plat. San mòn. Ok? Sof ke, jan m di nou an, fès ou ap toujou fon ti kase. Yon, kòmsi w ap toujou pèdi pwa. Lam yo, m te gen grès. M pa gen ankò. M pa ka mete m toutouni pou m montre nou plis, mezanmi. Ok, men lesansyèl la nou wè ke m pa gen vant ankò. Alò, se konsa, nan 2 mwa, nan mwens ke 2 mwa, byen antandi, m prèske gen 2 mwa, mwen kontwole sa m ap manje, mwen fè sakrifis lan, mwen konsantre, epi mwen gentan pèdi tout pwa sa a, mwen gentan rive nan nivo sa mwen ye a. Sèl erè ke m te fè avan ke m te kòmanse, m te sipoze pran e peze tèt mwen pou m te konnen kantite pwa m te gen avan a konbyen m vin ye, konbyen liv mwen te genyen avan, konbyen m vin ye konnya. Èske nou konprann? Se vre mwen pa t fè l, men vizibleman li fèt. Paske m te konn kò m, rad mwen m prèske pa gen rad pou m met ankò, tout rad mwen yo vin twò gwo pou mwen, se fòse m ap fòse mete rad yo. Èske nou konprann? Men, avèk tou se nouvo rad m achte tou, paske yo pa bon pou mwen. Tankou kolan m te konn mete, yo vin pa bon. Sa di sa. Men ou menm ki pral kòmanse, m konseye w, e avan menm, ou kòm, pandan ou kòmanse fè dyèt la oubyen avan ou kòmanse, ale nan yon sant de sante oubyen ale nan yon market kote ki gen e pèz yo, e balans yo, ou monte sou li, ou wè konbyen ou ye, ou ekri l nan ti papye. Epi aprè yon mwa, 2 mwa, w ap fè l jan m di w lan, bwè dlo avwàn ou pa bwè dlo nòmal konsa, bwè dlo avwàn ou, manje anpil salad, manje legim, manje viv, manje, alò fè efò si w kapab ou elimine vyann nan nan aliman ou, nan asyèt ou, ou pa manje vyann, epi kounya la, nan 2 mwa, mezanmi gade. La m te bagay an bout manman, nou wè? Chanm kay mwen yo parèt, tout lam yo se zo. Se vre m gen gwo kò, li pa kou, m pa pral kouri desann frrrp konsa. Men, remak lan kòmanse fèt. Se konsa mes amours, m te vin pataje eksperyans ansanm avèk nou. E gen anpil moun ki m konnen k wè m fizikman, ki abòne a chanèl lan, nou ka kite kòmantè, nou te konn kijan m te ye avan, nou wè jan m ye kounya, pou nou di egzakteman sa nou wè a, ok? Alò m konnen gen anpil nan nou ki ap soufri de menm sitiyasyon sa, ki swadizan santi w enkonfòtab nan rad ou, se vre mezanmi, imajine w lè w gen yon bout vant, ou gen grès nan tout kò w, ou gen yon ti wòb byen seksi sou yon mannken ou anvi achte l, men malerezman ou di waw m ap enkonfòtab. E lè w fin mete l vre w ap gad tèt ou nan glas ou di waw, humm. E pa t moun sa m panse m te ye. Èske w konprann? Rad sa pa fè m byen. Men, depi w kòmanse megri an, se vre, gen moun k ap di, oh, ou pa t konsa, ou te pi bon, te pi bon, men w ap santi w konfòtab. Mwen kounye a, m p ap ban nou manti, mes amours, lè m met on rad, mwen sòti, m santi m nan po m. Kit on moun ka wè m pa menm gwosè, m pa gen menm tèt dèyè ankò, men m santi m anfòm. Èske m konprann? Paske m santi m pa nan afè kenbe vant lan pou m rale on gens. Mezanmi, lontan timoun, lè pou m sòti, fò m met on gens ki pou ap toufe m. Menm respire m pa ka respire, kote m chita se rèd m chita konsa. Fò m kache vant lan. Men kounye an, se flap met afè m sou mwen, e de pap patap m ap lage kò m. Èske n konprann? M santi m anfòm, m ap mache, m pa nan kenbe vant, m pa nan bagay, m kè poze. Sètadi, m konnen gen anpil nan nou k ap soufri de menm sitiyasyon sa a. M di bon, ban mwen vin pataje ansanm avèk nou. Se si m konnen k ap ede nou, k ap fè nou byen. E m ankouraje w fè sakrifis lan pou tèt ou, paske se ou menm ki pou santi w byen nan kò w avan tou, avan pou moun felisite w, pou di waw entèl ou bèl, entèl ou bagay. Se ou menm ki pou santi w byen nan kò w avan. Epi apati de la, lè yon moun felisite w, w ap jis wè se yon i yo met sou, se yon pwen yo met sou tèt yon i. Ok, se yon ti seriz ki sou tèt yon gato. A di ou pa pral. Ebyen, se konsa, m te vin pataje eksperyans sa avèk nou. Se te zanmi w, Nancy Gentil, Nancy Guide Santé, e sou chanèl pa w lan, chanèl Nancy Guide Santé, Nancy Gentil. M espere ke videyo sa itil ou e w ap kite yon kòmantè pou mwen pou ankouraje travay lan. Mèsi, ou menm ki poko abòne, abòne epi ede m pataje videyo an pou lòt moun ka fè menm eksperyans sa avè w, pou w jere kò w, jere sante w, jere pwa w, pou w jere sexy w, san w pa bezwen fè chiriji, san w pa bezwen ale nan spò. Se vre, m p ap dekouraje w ale nan spò, ou ka ale nan spò pou kenbe kò w, pou jere sante w, pou kenbe kò w an sante, pou kenbe kò w anfòm. Men, pa al pran pretèks, m pa vle w pran pretèks tou pou di ke se paske w ap travay, ou pa gen tan ki fè, ou pa gen tan pou w al nan spò ki fè w pa pèdi pwa, ou pa jere kò w. Sètadi, san w pa ale nan spò, san ou pa fè chiriji, ou ka jere kò w, jere sante w. Epi, lè w gen yon ti tan, lè se lè wikenn, ou ka chwazi yon jou nan semèn, ou al fè yon ti kouri, ou al fè yon ti mache ki pou ede w elimine oubyen prevenir kèlke maladi. Mèsi, se te zanmi w Nancy Gentil ki te vini ede w avèk sitiyasyon sa w gen an, se si w ap jwenn rezilta. Bye bye! Mwah.